se e lajan ou bagay. Ou menm la ki bezwen ti plezi, ti konyen, ti sesi, ti sela. So ba yon malpwòpte vi m kite vi an, li ta pran presyon. E lajan m te konn depanse. Ou wè si w wè m pa t masisi lè konsa, fò m ta gen nenpòt 50 milyon dola labank wi. Men menm èske mwen menm lè m konn ap pran avion, voye yon 500, voye yon 600, voye 1000, voye 3000, voye sesi. Gade w menm, ou pull up nan Biden. Yo, kite m pale frè, kite m pale frè. Ou pull up nan Biden. Tout bagay, kisa k te sou kont ou? Fanm sa w di ki kite w pou mwen. Fanm, talè, talè. Fanm sa k te kite w pou mwen an, sa l fè pou ou? Anyen. Non, men e pa poutèt sa, e pa poutèt sa m pa nwi tou mwen menm. Ah, men kounya la. Men bagay kòmsi, bagay pou ti visye yo konn ap bagay avè m, mwen, èske mwen menm lè m konn ap konyen avè w, m konn di w konsa, ban m 20 dola, ban m 30 dola. Ba m kite blood mande m baz. Depi m renmen w sèlman m tolere w, bon m ka poko men mwen kontra avè w m ap ba w kòb. Epi sa k pase? Nan sans sa, s on gwo jera m te ye. On mawozo, m se grenn mawozo, nenpòt e ak fè yon blòdè ki pale yon lòt blòdè yo de mwen, lòt blòdè ap rive sou mwen klè. M poko menm bezwen wè w menm pou m kòmanse voye lajan. M pa janm kite blood mande m sa, e di sa k fè li ra, li difisil pou m pran ti grangou tou. M pa stil, lè w wè m te nan vi mond lan, m pa t janm te konn pran ti grangou, ti visye, ti grapyay. Antouka, E sa k fè mwen, moun mwen te konn trip ansanm avè yo. Yo, yo, fon kalm, bon, ban m di w bagay. Yo, fon kalm, ban m di w bagay. Antouka men afè w e pou w li ye, menm si w ap fè tout bagay w ap fè yo la, afè w e pou w li ye, depi w bezwen m, ou konnen m toujou la, ou konprann? Sa l ye la? Zozo a menm. Misye fou wi man. Misye genlè pa tande men. Misye genlè panse se kèk story m ap fè, swa pou m kite l. Non, m pa Ki pwoblèm m te gen ansanm avè w? M pa t gen okenn pwoblèm avè w men. Lè m te nan vi mwen ansanm avè w, nan tout mennaj mwen, wait, tande, nan tout mennaj mwen, w se yon moun m te renmen anpil. M te tolere e m te, ou te wè sa. Ki pwoblèm pou m ta gen avè w pou m ta vin a yon story jis pou m kite ansanm avè w? Fè tèt ou travay. Sa k fè e pa sèl ou menm k ap plenyen. Fò w wè tout lòt blòdè yo tou ap plenyen. Gen blòd la si m ta pran la, bon mwen si nan demand lan nan mennaj mwen yo la k ap plenyen menm jan ansanm avè w men yo fò m fè vi m baz. Fò m fè vi m. M pa vle mete de twa lòt nèg la ki pral plenyen menm jan ansanm avè w. Kounya la m pral tande tout sa n ap di yo pou m pa fè wout mwen. Come on ti mesye men. Kite m an repo men. M te dous. M te sesi, m te dous, m te konn bay kòb, s on gwo jeran m te ye nan vi a. M te konn bay kòb, m ap bay iPhone, m ap bay telefòn, m ap voye lajan, m ap peye kay, m ap bay viza, m ap sesi, m ap sela, men si m kite vi a menn, kite m ale baz, kite m ale, yo pa sèl ou menm menn. M tèlman gen anpriz sou ou pa admèt sa, m rele w, m di w pran m nan live la, ou kouri pran m nan live la, pale lòt lòd ou di nan live la, poukisa w pa t pran yo? Ok, non, ban m pran de twa lòt. Ban m pran de twa lòt. Sou mwen la? Kòman sou ou a? Misye gen panse m ansanm avè l. Bon m pa misye ankò. Misye fou. Yo e fanm m ap gen, e fanm m gen kounya e baz. E a fanm m ap trip, a fanm m ap chilling, m ap vibe. Pil bout fanm mwen. Ah, misye bezwen m retounen nan M ka fout yon sèl souflèt ou kwaze avè w. Ok, tchou. M ka fout yon sèl souflèt ou rele m nan kot wi bro. Ah, nan kout. Bon, e gason m ye, m pral rele w nan kout. M ap fout ou de bon paswèl. Tout sa misye ap di m la. M pral rele l nan kout. Bay kout, bay pousi. M ap kanpe misye ta ban m yon slap, m pral rele misye nan kout. Fout ou yon sèl paswèl tou. Sa misye ap di la. Misye funny wi. Misye di l ta rele l bagay. Yo di nèg la m p ap konyen avè l ankò. Ki pwoblèm ki genyen menn? Ki pwoblèm ki genyen? Sa vle di sou tèt bag, sou tèt vi m, se yon pwoblèm menn. Kòm epi kòm ou konn adrès lakay mwen, bay mwen pil ti bitch ap rele w, ap di w se si yo, yo anvi sesi, yo anvi sela, anvi se lòt. Bon, fò m ta konyen yo tou. Kiyès w pral konyen an? Ti medam yo? Ah, wi, bon mwen ap fè kaka deyò, bagay, m pa gen pwoblèm non, m ap konyen yo, m ap konyen yo nan menm moman an tou. Bon, men m te marye avè w baz. Misye funny. M te renmen frè. M te marye a misye timoun men kaka. Yo, m pa konprann bagay sa. Mwen di nèg yo, m nan lòt mond mwen, nèg yo ra, nèg yo vle tiye m. Poukisa? Paske m te konn fè yo konyen m, paske m te konn konyen yo, paske m te konn pran lang, te konn karese, men nèg yo vle tiye m pou pwòp tèt mwen. Dayè m gen operasyon m pral fè. Operasyon kisa? Operasyon m pral fè, mwen chanje vi m. Operasyon kisa w pral fè a? Gen operasyon m pral fè nan dèyè m. Lè w fè operasyon, kòman w pral fè pran gwosè zozo sa? E paske m pa gen bagay sa nan lide m ankò k fè m pral fè operasyon an. Bon, m pral fè operasyon k ap koute pil lajan sa epi tou m pa pral nan refè bagay sa. Kisa y ap di la? W ap plenyen pou pran zozo m kounye a w pral fè operasyon. Ki operasyon w pral fè la? Men misye panse, yo, ou panse m pral retounen avè w ankò? Ou panse m ap retounen nan vi lemonn nan? Wi la, n ap wè. Nou ou gen pou fè yon live ankò m ap monte. Oh, thank you, bro. Thank you, moun ki voye. Yo, poze w tande baz. Kite m viv vi m baz. Kite m viv vi m, please. Yo, ti mesye, please, guys, ede m fè nouvèl la pase. Ti mesye yo, m konnen m te konn itil nou, m t on poto mitan. Swa nou di m dous, sa k di mwen gen afeksyon, mwen te se on gwo jera m te ye, on mawozo, bagay sa yo nan bay lajan, mwen likid, mwen se manman lavi, silvouplè, mwen fè wout mwen, mwen fè chwa m, m vle bay Bondye lavi m man. Mwen vle chanje direksyon, mwen vle pran yon lòt vi. Kite m viv, please. Avan w fè bagay sa yo, fè m kite masisi anvan tou. M pa konnen konbyen ou k te mete m fè m kite l anvan. M ka ede w wi, m ka mennen w legliz pou yo priye sou tèt ou frè. Menm legliz, ou ban m yon dènye konyen dja, m pa gen pwoblèm. Bon m bezwen kite pou m ba w yon dènye konyen pou w kite, sa misye ap di la? Yon dènye konyen, m pa ni. Oh, misye genlè fou. Yeah, fin pale wi. Bon misye bezwen kite yon vi epi tou bezwen yon dènye konyen pou kite vi a. Depi kilè m konyen avè w? Bon depi kilè konyen avè w ye la, kòman ki dat sa lè m t al Philadelphia? Ou t al nan ram nan. Yon bagay ki pral gen, pral gen menm 2 ou 3 mwa, sa vle di fò w ban m yon dènye konyen anvan sa fini. Oh. Yo, m di w sa, m pa nan mòd sa ankò baz. M pa nan mòd sa. Tcheko lòt. Yo, ti mesye yo, please, rann mwen sèvis sa. M pa konn sa pou m di ankò timoun. M pa konn si se nan radyo pou m kòmanse ale, pou m al nan emisyon. Paske pi fò nan ti mesye yo pa vle kite m menn. Nèg yo ap menase m, nèg yo di m pa ka fè sa, o m fè l move lè, m ta kite desanm lan fin pase. M pa konn sa pou m fè timoun. M pa konn sa pou m fè guys. Fò nou ede m nan sans sa paske m pa kapab menn. Damn, m pap kapab man. Menm mwen lòt brother k lakay ou ap konn konw lan menm mwen pase anba live la ou voye mawo la vin fèm desann live la menm pa konprann. Bagay m nan, bon bagay sa wap pale la, m pa janm nan bagay sa yo ankò avèk towo sa baz. Bagay ti bagay, ou wè ti jalouzi bagay ou ka M pa ri non, lè map kwaze avèw la misye te mèt la kase tèt nou tou lè 2, m gon moral dèyè ranfò bat boudaw, Misye te mèt la m ka kase tèt nou tou lè 2. Pale bon pawòl non frè, pale bon pawòl non baz. Walder ranfò. Mwen tou moute live la m tande w rele misye. Bon fò nou edem timoun paske nèg yo la m di nèg yo non men nèg yo pa vle. Pifò ti mesye yo m di yo non. Yo pa vle wè bon gen 2 la m wè nan demand lan la. La yo depi wè yo moute la e kaka yo pral vin pale bay. Brother next time wap next time wap mete yon blòdè nan masisi pa souse bwa l ou konnen depi w souse bwa moun sa. Yo, m pa konprann lè misye di met nèg nan masisi. Yo, m wè misye menn, kote m wè misye, Sendomeng m wè misye. M pale a misye, bagay sa yo, nou chanje nimewo m bay. Fò w di sa m te di w, sa m te di w. Ou di m ou poko fè masisi? Ebyen ap pase. Kounye a m di, oh, m di, oh, enben, ok, bagay sa yo. Apre sa, lè l wè, lè l wè m sou derape, misye di, bon, kòm e ou menm bagay, ou pa, bagay, bagay. Sa vle di m vin tankou yon moun ki vin gen yon chans. E fò w ta di m te mache a tout chans mwen. Ou deside trip. Nan trip, ou vin pran plezi, ou vin pran feeling. E nòmal, si tankou m ap pran kontan avèk yon moun, tankou si m jwenn yon bèl ti fanm la timoun, fò m souse fanm nan, karese fanm nan, fè fanm nan dous. Menm jan lè m ta misye, m fè misye dous bagay sa yo, epi tou sa w tande a la, misye vin damou. Eben, ki pwoblèm ki genyen? Ki pwoblèm ki gen la? M pa deside ankò. M fè wout mwen. Kounye a ou menm ou ka chwazi, kòm ou te di, jiskaprezan ou di e sèl mwen menm. Si e sèl mwen menm timoun, mwen chwazi pa fè l ankò. Ou ka kite tou. Yon bagay ki senp. E pa vre? Mèsi, guys. Hein? Yo, bagay sa, mwen kòm mwen bay Tafi a, genlè kèk move bòz ou fimen menm, m kite w avèk bagay sa w ap pale a, men konvèsasyon pa fini non menn, e moun yo la y ap pran nouvèl ou wi. Yo, ou pa ka fè m anyen non baz, ou pa ka fè m anyen, dayè m pa fè w anyen ki mal, dayè nou te vin renmen, m depanse lajan m, kisa w te konn ban mwen konyen ti love. Non, sak nèvan, sak nèvan e nan live map konn misye di bagay sou tiktok map konn misye pa nan masisi ankò m lèm wè bagay la Bon m ekri misye, misye di nan live, bon m ekri, pa gen yonn nan blood mwen yo, pa gen yonn nan blood yo.